Mwen avèk nou anndan biwo MDPTC pou m montre nou kòman bagay yo grav, pou m montre nou kantite lajan k ap gaspiye pandan gon ekip machin ki kanpe la ki p ap regle anyen. Gen machin la ki kanpe pou pwoblèm sèvis, gen ki kanpe pou batri, gen ki kanpe pou kawotchou. Vin al gade avè m, vin al gade avè m kòman bagay yo grav pou nou. M kwè ke n ap gade tout bis sa yo, kòman sa yo te konn ye lontan. Nou te konn bay 1 dola, epi n al kenpòt kote. Gen sa ki konn fè Mapou, gen sa ki konn rive prèske Pastrèl menm. Ann gade jodi a la, pandan ke nou gen anpil inivèsite leta nan vil Gonayiv, espesyalman IPAG, lekòl de dwa, m panse ke si leta te panse ranje sa yo pou moun yo, li t ap ankò mye. Paske gon malerèz mèt la, m pa ba w manti, k al regle ti afè l, li pa ka peye yon kamyonèt 500 goud. Paske m panse jodi a la, leta, leta an swa dwe di men kisa li gen pou pèp la. Paske ban m di w, nan lòt peyi yo, gen tout biwo leta yo, gen depo leta, kote tankou ou ka vin achte yon sak diri, lòt kote an prive li ka vann, li ka vann 300 goud, men nan leta li ka vann 200 goud. Leta nou gen la pa panse a sa. Ann gade kantite bis mesye. Ann gade kantite bis mesye. Ann gade, e pa sèl Gonayiv sa yo kanpe konsa. Ou konprann? Se pa sèl Gonayiv, mèt la. Gon ekip timoun nan plèn nan la, ki nan lekòl nasyonal yo, lè y ap vini, se apye y ap pran, gen sa k an wouj. Sa sa yo genyen yo pa ka ranje pou timoun yo, mesye? Hein? Sa nou genyen nou pa ka ranje, mesye? Pou nou fin achte tout bagay sa yo, men, pou nou fin achte tout bagay sa yo, epi jodi a pou y ap gen ti ti pwoblèm. E li pa twòp la ou yon mekanisyen soti kote l soti ou tande Pòtoprens ki voye l li vin retire pyès ladan l. Leta pa janm di anyen. Premye minis la wè avèk sa yo k ap gate. E pa sèl sa yo vin wè kantite materyèl ki kanpe la. Se pou leta yo ye. An nou gade kantite materyèl ki kanpe la. Gon seri de materyèl ki kanpe la pou kawotchou, pou batri. On senp ti sèvis mesye. Pou nou gen tout kantite bagay sa yo. Epi chak jounen lajan ap brase anndan yon peyi. Ann gade. Yo pa gen anyen. Hum, yo pa gen anyen. Gen ladan yo pou ti sèvis lwil. Mesye, pou nou pran yon peyi pou n ap fè l sa, pandan anpil lajan ap brase nan peyi a.